Bonjou, bonswa tout moun, jodi a nou pote yon videyo espesyal pou ou, kote ke ou deja wè nou gen 2 paspò nan men nou, epi yon rezidans, ok? Ki rezidans lan? Tèt anlè. Jodi a nou vin pataje yon enfòmasyon ki trè enpòtan avèk nou, sitou pou Ayisyen k ap viv nan Brezil deja, men ki konn wè paspò sa a deja, men ki pa konnen kijan yo kapab itilize l e ki bezwen konnen kisa yo ka fè avè l. Sa a se yon paspò ayisyen, sa a se yon paspò brezilyen. Ok. E ann fè yon ti pale rapid de paspò ayisyen an. Tout moun konnen, tout Ayisyen bezwen yon paspò ayisyen si l ap vwayaje pou l tounen lakay li oubyen nan nenpòt kote l prale, li bezwen yon viza oubyen eksetera. Gen peyi ki mande viza, gen peyi ki pa mande nou viza. Men w bezwen yon dokiman ki se paspò pou vwayaje. Kounye a, poukisa m vin pale nou de paspò sa a ansanm avèk sa a? Ebyen, paspò sa a, ti paspò jòn sa a, se yon paspò ki pa menm gen anpil paj, ok, ke yo prete Ayisyen ki Brezil lè y ap deplase pou yo ale nan yon lòt peyi oubyen prale Ayiti pou yo retounen san ke yo pa genyen paspò sa a. Poukisa m di sa? Si toutfwa w gen tout dokiman w legal, w al mande polis federal pou l ba w ti paspò sa a, li p ap dakò. Paske yo ba ou l sèlman lè w gen nesesite epi w manke dokiman. Poukisa m te vini avèk rezidans lan? Enben, pou kèk rezon m pa konnen, gen moun ki konn al fè rezidans yo, yo poko ka jwenn li. Epi w konn gon ijans pou ale Ayiti. Enben, si w gon ijans pou ale Ayiti, ou pa gen rezidans nan men w, ou gen paspò sa a, se vre, men w pa gen rezidans lan, enben w oblije al mande federal prete sa a. Poukisa m di nou sa, mezanmi? Si w rive Ayiti, menm lè w se yon rezidan nan peyi Brezil, ou t ale avèk sèl pwotokòl la, enben w pral bezwen tounen, ou p ap kapab tounen. Paske Sendomeng p ap ba w pase, e m pa konn si imigrasyon ayisyèn nan tou ap ba w pase. Men kounye a l ap mande fòk ou ta genyen rezidans lan nan men w. Enben kounye a si w poko ka jwenn rezidans lan, w gon ijans, prese mande federal paspò sa. Kounye a ann pran paspò sa, kisa w ka fè avè l? Paspò sa pèmèt yon moun ki Brezil fè yon ale epi tounen anndan peyi Brezil. Alò, kèlkeswa kote w prale a, egzijibleman fòk ou gon biyè ale retou. Paske yo pa ka asepte ke w ale pou w al rete. Enben se sa k fè, kèlkeswa kote w prale a, fòk ou gon biyè ale retou. Kounye a, kote w ka al avè l? Ou kapab ale la avè l Ayiti, oke? Oubyen yon lòt peyi ke w gon nesesite pou vwayaje, ke Brezil otorize ou ale san viza. Apre sa, gen moun ki konn ap di lè yo prale Ayiti avè l, èske yo kapab fè tranzit avè l? Wi. Kèlkeswa peyi ke Brezil otorize pou w fè tranzit, enbyen, san viza pou Brezilyen, enbyen w kapab fè tranzit avè l imedyatman nan direksyon pou Ayiti. Konsa tou, pa egzanp, mwen gen yon zanmi m ki t ale Beliz ansanm avè l. Wi, depi w gen ale e retou, paske Beliz pa mande, pa t mande viza pou Ayisyen, enbyen ou kapab fè ale retou avè l. Zanmi m, paspò sa a, li pa pou yon bezwen kòmsi m te ka di w, bon plezi w leve yon maten, w al fè paspò sa a. Fòk ou fè l pou gen yon nesesite pou fè l. Si w pa gen nesesite, kite l pou yon moun ki bezwen. Paske Brezil li menm, li pa la pou l bay Ayisyen paspò. Men yo bay paspò sa a moun ki gen nesesite sèlman e ki vle fè yon vwayaj, sòti epi tounen nan peyi a.